Li pwobab ke sa rive w deja pou w pa renmen jan w vle w ye a. Petèt ke se paske w vle plis, petèt tou ke se paske w ta vle viv yon lòt jan. Men an rezime, ou pa satisfè de lavi w. Byen antandi, l'une des premières idées ke majorite moun ap genyen lè w di w pa renmen lavi w se, Ok, ou pa renmen yon bagay, chanje l. Men èske sa pa pi fasil pou n di ke pou n fè? E anplis, e si gen yon bagay nan vi m ke m pa ka chanje? Kounya, kisa pou m fè? M sipoze ret chita bra kwaze, ap fè kòlè, ap fristre lè m sonje jan vi m ye ke m pa renmen l? Paske m anvi konnen, m ap poze tèt mwen kesyon an. E nan poze tèt mwen kesyon, m poze tèt mwen kesyon an, j'ai pu avoir quelques éléments de réponse ke m vin pataje jodi a. Bonjour, je suis Louse André Cadet e tit videyo jodi a ka parèt long, men anfèt lide se si w pa ka chanje vi w kounya, kisa ke w ka fè an atandan? Lè gen kèk pwen nan lavi n ki twò diferan de jan nou ta vle sa ye a, nou konn fristre, nou konn vin tris, nou konn vin deprime. Ok, je sais, c'est clair, gen moun ki pral di w ke si w pa renmen lavi w, ou chanje l. Ok, je sais. Men, jan m te di l nan entwodiksyon an, petèt ke se pa si evidan pou mwen pou m chanje yon bagay. Petèt ke m poko ka chanje l kounya, donk kisa m sipoze fè? Èske paske m pa ka chanje l la m ta dwe ret chita bra kwaze konsa ap tann ke yon mirak soti nan syèl la fèt oubyen èske m ta sipoze ap fè kòlè, ap fristre chak lè m sonje a kisa m pa genyen? Paske fè kòlè, fristre, tris lè vi w pa jan w vle l la, non sèlman li negatif pou tèt ou, men li gen yon pakèt vye ensidans sou relasyon w avèk lòt moun tou. Paske w ap toujou de movèz imè e w ap toujou gen enpresyon ke lòt moun ap pi byen pase ke ou. Donk, pa gen okenn avantaj nan sa. Si ou rekonèt ou kòm yon moun ki pa fin renmen lavi l nèt, men ki malerezman poko ka chanje l, e ke ou vle chanje atitid, genyen 4 etap pou w fè sa. Anfèt, nan videyo sa, m pral pale de 4 etap pou w fè sa. Premye bagay ou ka fè se idantifye ki pwen nan vi w ki deranje w, ki bagay ke w pi pa renmen, ki bagay ki pi fristre w, ki pi fè w mal, ki pi rann ou tris, ki fè w pi pa renmen lavi w. Pran yon fèy kaye, yon fèy papye oubyen itilize nòt nan telefòn ou epi kòmanse note. Kòmanse note tout pwen nan lavi w ki vrèman deranje w, ki deranje w anpil anpil e ke ou jis ap swete enòmeman ke w te ka chanje bagay sa yo. Ou ka klase yo pa òd denpòtans, tankou ki bagay ou ta pi renmen chanje jiska ki bagay ou ta mwens renmen chanje, ou ankò ou ka jis ekri yo a mezi ke yo ap vini nan tèt ou. Pa egzanp, si nou poko twò wè ki bagay nan vi nou ki deranje nou, m ap bay yon egzanp, ann sipoze ke w rete Kenskòf oubyen ke w rete Laplèn epi ke w lekòl lavil. Non sèlman lakay ou trè lwen de lekòl ou, men anplis zanmi lekòl ou yo toujou ap fè blag sou ou, yo di w ou ret andeyò. Epi ou santi w raz kote w rete a, ou pa renmen tout trajè ke w ap fè a, ou twouve ke pa gen kote pou ale si w anvi amize w, koneksyon entènèt ou pa twò bon, ou jis twouve zòn nan raz, ou pa renmen kote w rete a. La, sa pa egzanp se yon pwen nan vi w ki gen dwa deranje w anpil e ke ou vle chanje. Lè w fin idantifye ki pwen nan vi w ki deranje w anpil anpil e ke ou ta renmen chanje a, sa pral mennen w nan dezyèm etap la. Une fois que vous avez identifié les choses de votre vie qui vous dérangent et que vous voulez changer, poze tèt ou kesyon, mande tèt ou kisa ou ka fè pou w chanje bagay sa yo e èske w ka chanje sa yo kounye a. Pou m kontinye avèk menm egzanp ke m sot pran an, ok, ou pa renmen kote w rete an. Kisa w ka fè? Se klè, ou ta sipoze chanje kay, chanje zòn. Sa se sa w ta sipoze fè a. Men kounya, ki aksyon pou w ta poze pou w ta fè sa? Èske w ka al ret kay yon lòt moun? Èske w ka al abite pou kont ou yon lòt kote? Se klè ke depandaman de laj ke w gen avèk depandaman de mwayen w yo, sa yo, yo gen dwa poko posib. Donk la, nan dezyèm etap la, ou idantifye kisa ou ta sipoze fè pou chanje bagay ki deranje w la e ou mande tèt ou èske ou ka chanje l pou kounya. Donk, an rezime, se vre ke mwen jwenn solisyon pou pwoblèm mwen an, men m poko ka aplike l kounya. Twazyèm etap la se chache ki bon kote ki genyen nan bagay ki deranje w yo. Puisque je ne peux pas encore changer la situation, pourquoi ne pas en profiter? Pou m toujou kontinye avèk egzanp ke m te pran an, se vre ke sa ka deranje w ke ou rete Laplèn, ke w rete Kenskòf, nan zòn ke yo konsidere kòm andeyò. Men, lè w gade byen, ou ka rann ou kont ke gen yon pakèt avantaj ladan l. Pa egzanp, w ap respire yon è ki pi sen ke lè ki genyen nan kapital la. Ou ka pi pwòch lanati, si lanati enterese w. Ou ka, akoz lekòl ou trè lwen, sa ka ba w abitid leve bonè. Donk, gen yon pakèt bon ti avantaj si ou chache ke ou ka jwenn nan sitiyasyon an. Donk, nan etap sa, li enpòtan pou w chache konnen ki avantaj ki genyen nan sitiyasyon an, menm si ou pa renmen jan sitiyasyon ye a. Men atansyon! Idantifye, rekonèt ke gen avantaj nan sitiyasyon pa vle di ke w pa pral eseye chanje l. Non, pa ditou. Se tou senpleman yon fason pou pwofite de enstan prezan an, ann atandan ke ou ka chanje fiti w la, ou ka chanje bagay yo pou fè fiti w la vin jan ke ou vle l ye a. Sa ka rive ke ou pa jwenn avantaj nan sitiyasyon ke w ap viv la. Ce n'est pas grave. Petèt ke se paske w pa byen chache, petèt tou ke se paske avantaj ki genyen yo, yo tou senpleman pa gen ankenn gwo valè nan zye w. Pa egzanp, ann sipoze ke w ap viv avèk yon seri de moun ki ap trete w mal. Swa moun sa yo, yo toujou ap bay manti sou ou, yo pès avè w, yo trèt. Oke, se yon move sitiyasyon, yon sitiyasyon ke w vle sòti ladan l. Men, lè w byen gade, ka gen yon avantaj nan sitiyasyon sa a. Paske se ka yon okazyon pou ou, pou w obsève moun sa yo, pou w konprann poukisa k fè y ap aji konsa, kisa ki pouse yo aji konsa. Sa ka ede w konprann moun e anplis alavni, sa ka ede w toujou fè atansyon a jan w ap konpòte w pou w evite al repete menm erè sa yo alavni avèk yon lòt jèn ki ka ap viv avèk ou menm. Donk, toujou gen yon avantaj nan yon sitiyasyon, petèt ke nou pa ka wè l oubyen li pa parèt avantaj pou nou. Katriyèm e dènyè etap, idantifye ki mwayen ke w ka itilize pou w sòti nan sitiyasyon ke w ye a. Ki bagay, si w kòmanse travay sou li jodi a, ka retire w nan sitiyasyon w ye a nan kèk mwa, nan kèk ane? Oke, oke, ou vle chanje kay, ou vle chanje zòn. Ebyen, kòmanse panse a ki aksyon pou kòmanse poze depi jodi a pou sa ka fèt. Èske ou ta sipoze al aplike pou yon pwogram detid aletranje? Èske ou ta sipoze pale avèk yon moun ki gen yon kay nan yon zòn ke w prefere pou w ta al viv lakay li? Èske ou ka kòmanse tou ap fè lajan, al pale avèk granmoun ou pou w ka al viv pou kont ou? Tout sa yo se yon seri de aksyon ke w ka poze, ke w ka kòmanse travay sou yo jodi a, epi pou nan kèk tan, pou chanjman ke w vle pote a, pou w ka rive pote l. Pe enpòt sa li ye a, idantifye, idantifye kisa ou dwe fè pou w sòti nan sitiyasyon ke ou ye a, ki aksyon ke ou dwe poze pou ou ka pote chanjman ke w vle nan vi w la. Se sa ke w sipoze fè. Si ou swiv etap sa yo, si vous les adoptez comme une partie de votre comportement, non sèlman y ap ede w nan chanje lavi w nan sans ke w vle a, men tou li ap gen yon bèl ti efè sou relasyon w avèk lòt moun e sou relasyon w avèk tèt ou tou. Paske chak lè ou ap panse a jan w ta vle vi w ye an l pa ye a, se yon bagay ki ka rann ou tris, ki ka deprime w, ki ka fristre w, ki ka nève w. E tout bagay sa yo ka chanje imè ou. Donk, olye ke ou rete, w ap plenyen sou tèt ou, w ap plenyen sou jan lavi w raz, sou jan lavi w pa gen sans, sou jan w ta vle lavi w diferan, a chak fwa ou santi ou anvi tris, a chak fwa ou santi ou anvi sonje kisa w pa renmen nan lavi w, pito ou fokis pou travay sou ti aksyon pou poze yo, pou amelyore rezilta yo, pou akselere rezilta yo tou, pou chanjman ke w vle pote nan vi w lan, pou li ka fèt. Donk, se l'attitude à adopter, c'est la bonne attitude. Sa pa yon pwoblèm si sa w vle chanje nan vi w lan ou pa ka chanje l kounya. Men ann atandan ke w ka chanje l, gen yon atitid pou w adopte. Donc, voilà, c'était la vidéo d'aujourd'hui. Merci beaucoup, merci, merci, merci d'être là chaque lundi, mon Dieu. Chaque lundi, je dis merci. Mais probablement pas si on dit merci. Donc, merci, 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 merci encore. Et puis, comme toujours, j'espère que la vidéo vous a été utile. Donc, à lundi prochain, vous verrez encore mon visage lundi prochain pour une autre vidéo. Bye bye.